Welcome, welcome. Bòn ane 2026. Woo! Nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l, pou bonte l, pou mizèrikòd li, pou favè li, pou gras li, pou tout sa ke li fè pou nou nan 2025. 2025 pa t fasil, te gen anpil tribilasyon, te gen anpil koze. Nou konnen ane sa chanje pa vle di p ap gen pwoblèm. Pa vle di p ap gen difikilte, pa vle di p ap gen touman, men yon sèl bagay nou konnen, jan li te gade nou nan ane presedant yo, nan lan dènye, se konsa tou nan ane sa l ap avè nou, paske nan pawòl li, li pa di pwoblèm yo p ap vini, tou senpleman li di li p ap abandone nou. Ke nou rete fèm, ke nou kontinye rete fèm, kanpe sou fidelite l, kanpe sou gras li, kanpe sou favè l, kanpe sou pawòl li pou nou konnen ke se li menm ki Bondye e tout sa l ap fè, l ap fè li an favè nou. Toujou mande Bondye pou li aji an favè nou. Mande Bondye pou l pa kite nou pran nan ankenn pyèj, men pou li pwoteje nou avèk gade nou sou chimen an. Zanmi m, petèt ane dènyè, ou t ap poze tèt ou yon pakèt kesyon, w t ap mande tèt ou pouki se ou menm, w ap mande tèt ou kòman w pral fè pou soti nan sa w ye a, e w ap mande tèt ou kòman w fòte nan sa w ye a. Petèt ou te ka menm kesyone egzistans ou. Petèt antouraj ou te ka ap moke yo de ou menm kote ke yo te fè w tounen tankou s on moun ki depourvu de sans. Petèt ke ou pa t konnen egzakteman kisa w pral fè pou soti nan sitiyasyon kote w ye a. Men sa m vle w konnen, konnen byen, ou pa yon aksidan, lavi w pa yon aza, sitiyasyon yo, yo pa yon aza, men de preferans yo la pou yo kapab trase chimen desten sa pou ou. Sa fè pati de destine a. Sa fè pati de wout, enpas sa yo fè pati de chimen ou sipoze travèse. De kwa lè w fin rive kote w va rive a, lè w gade dèyè wa di, ha, men kote m te soti. E ke tès sa, li va tounen yon temwanyaj pou pataje ansanm avèk tout lòt moun. How much longer? Zanmi m, kontinye pataje fòs ou. Kontinye grandi, kontinye pran tan w pou analize, pou wè sa w renmen, pou konn ak sa w pa renmen. Pa sèlman gade sa ki pozitif yo, men konsidere sa ki negatif yo tou, paske negatif yo pote plis de sajès pou konnen kilès moun w ap chwazi nan antouraj ou. E konnen byen, nou bezwen mentor, moun ki pou ap ban nou konsèy. E lè nou pran konsèy la, gade pou wè si l ap mache pou ou, pa sèlman paske yon moun di w fè l pou w kouri fè l. Kesyone, kòman m pral itilize sa pou m grandi? Kòman sa kapab ede m grandi? Pa pase tan w ane sa nan bagay ki pa vo lapèn, menm si se fanmi w. Paske tout tan w pèdi, ou pa janm reganye l. Kontinye grandi, kontinye pwogrese. Konnen sa se yon ane de nouvèl nesans. Kote ke pou w refè tèt ou, pou w rebati tèt ou. Avèk lèd de Dye, w ap rive. Jan li di nan Psòm 139, li konnen w depi menm avan ke w fèt. Alò, anbrase destine w avèk lapè, lajwa, siksè, bonè. Bizou, bizou, pataje!